Se nòmal pou w pa asepte sa m di w yo. Paske imajine w byen, w ap fè ta de zanmi ki pa ka mete w nan yon chemen, ki pa ka ba w yon konsèy. Hein? Tout di m di w pa pale avèk demwazèl sa, ou la se li menm ki kòm zanmi w prefere w menn. M pa konprann. Kouman w pa konprann? Mwen pa vle jan de zanmi sa yo pou ou, se sa m di w. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou pa ka di m ki zanmi pou m fè. Dayè m renmen zanmi m, ou konn sa. Konnen m renmen zanmi m. Sa l ka itil ou? Kisa l ka ba ou? Ki konsèy li ka ba ou? Hein? Imajine w avèk yon zanmi, pou l ap mete tèt ti bagay kout sou li nan tout lari, pou tout tete l parèt kounya la. Èske sa konsène w? Kòman l pa konsène m la? Paske se madanm mwen yo, m pa vle w avè yo. Sa pa konsène w. Mwen pa vle jan de zanmi sa yo pou ou. Se sa m di w wi mwen menm. Ou menm k ap fè chwa pou mwen? Non. Gade si ou menm k ap fè chwa pou mwen. Zanmi a moun m vle, pa fè m sa. Non, li, ban m di w byen cheri, ban m di w byen. Wè se paske m renmen w ki fè ke m ka di w yon bagay konsa. Wè si m pa t renmen w, zanmi w pa t ap enterese m. Stil ou pa t ap enterese m, fason w ye pa t ap enterese m menn. Ann kite sijè sa. Talè papa m pral vini la. Tande sa m di w la? Sa vle di ou vle mete m deyò? Ou konnen si papa m vini la l jwenn ou la li p ap bon pou ou. Ou konn sa trè byen. Se pa mwen menm ki pou di w sa. Ale deyò ou vle mete m pou sa m ap di w la la? M pa mete w deyò. Èske w pa konnen depi papa m vini la l wè w la l ap gen pwoblèm? E lè fini ankò tout ti soumoun ki bay pou soud la ou konnen depi l vini la ankò s on lòt pwoblèm ankò. Sa w vle di pa la? Ale! An di pou tande sa m ap. Èske m pouse do? M pa pouse do. M just di w yon bagay k ap bon pou ou. Si papa m vini la, l p ap bon pou ou. Bon kounye a la, si w antre nan papa w kounye a, sa w vle di m la? E pa ale w di m ale, w ap di èske ou oblije pouse do m? Sa vle di m pa tou wè l devan je m? M pa pouse do. Pito w te pouse do m menn. Kòmsi lè m ap pale avè w pou yon bagay ki verite, kounye a la se sa w ap mete devan papa w ap vini, papa w ap vini, papa w ap vini. Èske w pa konnen papa m pa vle w pou mwen? Ou pa konn sa trè byen? Ebyen e deyò w ap mete m? Lè m ap pale avè w pou yon bagay ki verite, kounye a la epi w ap mete papa w ap vini, papa w ap vini. Wi, papa l ap vini e w ap deyò. Papa l ap vini w ap deyò. E pa anyen non m ap fè pè a. Ki kote m de ba w pou rive nan kay sa? Pa nan salon? Salon. Ok? Salon, S-A-L-O-N. Ok? Men pè a, m pa t ap fè anyen ansanm avèk li, pè a. Men se pa kouche m ap kouche ansanm avèk li. Oh, ou te gen ide kouche? Ou te gen ide kouche? Jenòm, fwenk ou deyò nan chanm pitit fi m nan. E fini, ou konn pri kabann? Pale papa, m vrèman pa renmen jan w ap pale. Kòman, fèmen bouch ou menm. Epi papa e pale n ap pale. Pale n ap pale? Wi. Anben men m nan pale a mwen menm. Ok. Èske w pa konnen mwen menm ansanm avè l nou nan relasyon? M nan pale a. Menm nan pale a. Menm nan pale. Kounye a n ka pale a nou twa. Kisa n ap pale la? Hein? Papa yon bagay ki gen rapò antre nou. Ay di l gen rapò antre nou, li pa gen rapò antre mwen. Mwen k mèt kay la. Li pa gen rapò antre mwen. Èske m di sa la papa? Ou tande m di sa? Jenòm, ou wè ou menm? Ou pa janm tande lè m pale avè w. Epi w pou m fè pa pile la ankò. Pase m te di w la, chanm pitit fi m nan pa pou ou. E la, salon, salon. Mwen di w deja, salon. Men papa si w te gentan aksepte l ansanm avè w, ou pa ka di l p ap vini la. Epi jenòm, gen bagay pou n pale. Vini m pale w. Gen bagay pou n pale. Ou pa ka di sa w ap di a la papa. Mwen menm, kòm ou gen bagay ou anvi di avè l, m pa ka di l devan mwen, bagay m ap di avè l, ou pa ka di l devan w tou. Ou pa respekte granmoun menm. Jenòm bezwen w. Frekansite anndan kay mwen an. Frekansite anndan kay mwen an. Ou t anndan toujou jenòm? Non, m te tou swiv ou. Ou renmen pitit fi m nan? O wi, pè. M renmen l anpil e se si m prè pou m fè vi m ansanm avèk li. Vi w, tout lavi w nèt? Wi, paske m renmen l anpil e se sèl li menm m gen kòm mennaj mwen. Ah, sèl li menm ou gen. Ah, li gentan mennaj ou? Mwen m panse e pale nou t ap pale. Nou gentan nan relasyon? Wi, nou nan relasyon men nou poko al nan anyen. Ah, nou poko al nan anyen. Non, men bon, jiskaprezan, pa gen pwoblèm. E, pale m enpe de ou. Moun ki bò w ye? Ak kiyès w ap viv? Hein? E ki tout non w? Bon, e, m ap viv avèk yon gran frè m ki poko tèmine etid. Ha, nan ki klas ou ye? E, li nan segond men m te al fè pre-reto. M te gentan aprann metye ferayè, ebenis, e nan mason m te ale konsa. Ah, ti metye sa yo jenòm, sa se ti metye kòb pè a manba. M pa kwè ti metye sa yo ka okipe pitit fi m nan non. Ti metye sa yo pa ka okipe pitit fi m nan. Ou pa wè chanm pitit fi m nan, ou pa gade? Ou wè yon rèn? Ou pa voye je w? Gade salon pou wè. Ti metye elektrisite kole ti bout fil, hein? Ti bout, monte ti bout blòk pou moun, ou panse ka achte tout bagay sa yo? E ti kòb pey a manba pou bwè kafe le maten. Se pa kòb pou okipe fanm. Ok? E moun ki bò ye? Ah! Gwo mòn, nèg gwo zago. Hum! Kounya la, di la, ou bat fanm anpil la wi, ou pa bezwen pitit fi m nan gentan pran kalòt wi. Non, m pa renmen fè bagay konsa. Han. Men se premye eksperyans mwen. Oh, sa vle di se premye ti menaj. Premye ti menaj. Ebyen, ban m ba w. Li ka dènye ti menaj wi, avèk opsyon m pral ba w yo la. Si w pa aksepte yo. Non, pa gen anyen w ap di m ki pou m pa aksepte. W ap aksepte tout bagay? Wi, paske m renmen l anpil. E sa m vle. Se sa m vle jenòm. Ok. Ebyen, sa m vle mwen menm, m vle pou w tèmine ni reto ni filo. Bon, e. E! E! Pa bon bon la. Epi apre sa, sa w ta renmen aprann? Jenòm! Bon, m te vle aprann enjenyè, malerezman m pa gen. An, enjenyè! An, jeni sivil? Wi. An, e sa m te vle pou pitit fi m nan. Ou gen nèg pou trase plan kay pou li. Wi. Anben, pa gen pwoblèm. Pa gen posiblite. Oh, mwen di w tout bagay sou kont mwen, jenòm. Mwen sot di w sa la. M ap peye ni reto a, ni filo a, e fakilte a sou kont mwen. Ok? Ou te di m ke tout sa m di w, se pou pitit fi m w ap fè l. Ok. W ap tounen lekòl. Men, ou gen 2 faz pou pile la. Sèl lè w ap pase isi a. Sèl lè w pral lekòl oubyen w ap sot lekòl pou m wè inifòm nan sou ou. Depi w pa gen inifòm sou ou, pa vin isi a. Jiskaske w tèmine, arete w a filo w. Ok jenòm? Jenòm! Wi, pa gen pwoblèm. Ok, dakò, se byen. Wi, wi, wi. Mwen dan lespas la, mwen pa sou latè. Pa gen pwoblèm. Ok, tout bagay anfòm. Pwopozisyon alèz. Wi, m alèz. Bon. Epi anplis m ap di w, pwopozisyon sa m ba ou la la, sèl mwen menm avè w ki dwe konnen l. Pitit fi m pa dwe konnen l. Ou wè depi pitit fi m konnen l, tout relasyon kraze. Tout privilèj n ap ba w la, tout kraze. Ok? L ap wè w pral lekòl a inifòm. W ap sot lekòl inifòm. Epi, si pitit fi m konnen l, mwen di w, mwen di w sa ankò. Relasyon ap kraze e anplis tou, depi w vle kontinye, fò w tounen nan nevyèm. Oh! Paske w foul mèd! Mwen di w, pitit fi m pa dwe konnen, m ap tounen nan klas pi ba, jan m wè a la, lontan pa t gen bon lekòl non. Jan m wè w ap pale la, ou pa t fè yon bon nevyèm tou non. Bon, ou ka ale. Al lakay ou, epi fè m wè lendi se vre, chache yon lekòl. Epi gen kote ki vann inifòm tou fèt. Chache yon lekòl ki gen inifòm tou fèt. Epi vin di m pri yo, m ap ba w kòb la. Epi kòmanse, men kòmanse prepare w pou etidye. Distans ou lekòl, distans w ap fè reto, w ap fè filo, pitit fi m nan gentan Kanada nan metriz. Mwen wè kote w pral jwenn li. Han! Se pa fi w te bezwen? W ap tounen lekòl. Epi li menm, pandan w pral nan reto, li menm ap nan twazyèm ane. Ou nan filo, li pral fè metriz Kanada. Epi lè sa a, m ap wè kote w ap jwenn li.